Enpòtan. Dedan. Dedan. Kijan w rele? Jan. Ki bò w te lekòl? Kadan Flanm. Ki klas ou t ap fè? 42. Ki mwayèn ou fè? 43. Di spageti pou nou. Maketi. Makawoni. Madoni. Ji sitwon. Ji sitwon. Oh, di Latibonit. Latibonit. Oloyo! Di teknoloji. Pou teknoloji. Bak e bak. Pouri. Koko pouri. Kokoye pouri. Koko pouri. Ki pozisyon w pa rapò avèk kidnapin nan ki gaye nan peyi a k ap simen latwoublay kay chak moun? Yo te pwomèt nou lekòl gratis, yo ba nou kidnapin. Mèsi ak atik 32.1 ki respekte. Men, fòk sous, vàn, rezo oubyen lekòl kidnapin nan gen plis estrikti, fòk li gen plis prensip. Premyèman, nou mande yo bay badj ak mayo pou kidnapè yo. Dezyèmman, chak moun ki fin peye lajan kidnapin yo, yo dwe ba yo resi. Si pa malè, yo ta kidnape yo yon dezyèm fwa, omwen, yo ta ba yo demi bous. Twazyèmman, fòk malere ak malerèz ka peye lajan sa a pa trimès. Katriyèmman, nou egzije yo anrejistre e fikse pri kidnapin nan an fonsyon de rantre chak moun. Senkyèmman, nou egzije yo ban nou rapò sou lajan sa a chak mwa. Sizyèmman, si pa malè, sous, vàn, rezo oubyen lekòl kidnapin nan ta kidnape yon moun ki p ap regle anyen ke pale anpil, tankou m konsa, yo dwe dedomaje l ak yon travay ki rantab. Ok, laprès pran tout revandikasyon yo pou l fè yo pase rive kote yo vle rive. Laprès, laprès, si laprès pa t yon espas komèsyal pou metwopòl Karayib danse ibo, Ginen pa t ap voye sinyal tankou eklè nan linivè lè melodi Lavwadlamerik ta vle mennen nou nan sky. Pandan yo sou planèt kreyòl, y ap panse ak vi nan galaksi, nan zenit. Yo fè pasifik pou Kiskeya ou Boyo a ka gen limyè, men podyab, san vizyon, yo voye n jiska orizon 2000. Mèsi laprès! M kòmanse santi bagay yo kri nan men nou wi baz. Se la kritès. E pa. Tankou ou menm, si w pa manje ou pa vle, mwen menm tankou ti figi m inosan, ou menm ti figi w di. Ou prèt la avèk tout ti je w la w di, yo, mwen menm shit, man. Nan sa ti w a, y ap ba ou li pa. Tankou mwen menm, tankou mwen menm ki va di, ban tout ak tout moun nan di. La ale a, man. Sa vle di si w grangou e ou vle. Men lari a fò pou dan tou wi frè m. M konnen, m konnen. M konnen men may lan fò w mete l. Men tankou menm ou otomatik. May ou otomatik. Tankou, ok, ban m yon min pou wè. Shit, men mwen m pè w la baz. M pè w la frè m. Gade mwen, m al bay yon dan di. Y ap, yo p ap, yo p ap, Inosan ki pè. Yo vin ba l. Yo vin ba l, sa ki la. Mesye, mesye, pa balanse m avè l non, mesye. Se kòmsi n pa wè m, mesye. Ay bay lanmò k ap Nou pa wè w, men kote w pral la? Monchè, m konnen ti fanm nan kite. Se Etazini k t ap peye kay mwen, k ap fè tout bagay mwen, fanm nan kite. Ebyen, degaje w pou jwenn yon lòt menn. Kote m pral jwenn lòt aprè? Yo konn jwenn chans de fwa. Sa w fè kounye a poutèt sa? Monchè, touye m pral touye tèt mwen menm. Ou pa bezwen touye tèt ou poutèt yon fanm menn. Baz, m pral pann tèt mwen, frè. E sèl espwa mwen, m pral pann tèt mwen kay kòmandan an, baz. Poukisa w ap pann tèt ou a? Ba mwen, m pa gen lòt fanm ankò, kiyès ki pral teke m, kiyès ki pral fè tout bagay. Jimmy apa w ap pouse do m m ale. Bon, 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 e fèk zanmi w te, ou pa t renmen m vre non, Jimmy. Enben koupe m jijè m. Ou pa renmen m vre non. Bon, mwen, mwen, m ap touye tèt mwen sou konsyans mwen. Va! Nan, nan, nan koupab nan lanmò. Vas-y. Ou kwè nèg enbesil konsa non? Misye enbesil twòp monchè, petèt kòmandan ta arete l lòt bò ou te ka touye tèt li. Fanm nèg la pral touye tèt li. Mwen m te. M pa janm ka touye tèt mwen pou yon fanm. Pou yon fanm menn. Chaje lòt fanm menn. Wi, kite la. Ou bay reta sa papa. Men tann dat m vin deyò la. Tann dat m vin deyò la menn. E 8 è m te genyen. Enben, m vini a 8 è edmi. 8 è edmi. Kounye a chalè pral bay nan direksyon la, baz mwen. Yo, ann ale papa. Yo, pa fè m sa ankò non papa. Pral, men pral. Ale, kèk Kòmandan, kòmandan, kòmandan. Kèk fanm menn. Bezwen m te bezwen la, kòmandan. Sa w gen jijè? Monchè kòmandan ba yo te vire devan dèyè mwen, tèt anba. Pa di m w ale mède moun ankò vin dèyè m. Ou vin dèyè m. Non kòmandan, men sa k pase. Fanm te gen Etazini an k t ap peye kay mwen, k t ap fè tout bagay la, l kite m. Sa w fè? M pa bay jalouzi, kòmsi moun k ap bay tripotay, li fè yo fè yo fè fanm nan kite m. Ah, ou konn bagay la e konsa l ye menn. Depi ke ti jèn nan gen yon moun kòmsi k ap teke l, malfektè ap blow. Enben sa, men kote m vin kote w la kòmsi pou ka prete m pye mango la, m ka pann tèt mwen. Pye mango ou bezwen? Wi, wi kòmandan. Ou ka pann tèt ou? M ka pann tèt mwen, fi a bagay sa yo, kote m fini a lavi an? Se yon pwoblèm menn. Pwoblèm pa fini li vin dèyè pye mango a pou l. W anvi pann tèt ou? Pann tèt mwen. Nou ti jan an reta. Kilè n abitye tèt nou nan peyi konsa? Yo, alèz kon lavi fè vit m pral soti pou ti je. Oh non, e konnen w pa konnen kòmandan sa va Sa w fè a vit men, yo, w pa konn sa w pann tèt ou? Pwoblèm men, tou anreta nèg la bezwen vin pann tèt li lakay ou. Yo, e nou prese. Yo, GGM, fè sa w fè a rapid pase nan reta. Wi kòmandan, m ap fè sa. W ap tire tèt ou tout bon? Wi. E pa manti w bay? Non kòmandan. Yo, ann senplifye ka a GGM, m prese men. E pa tèt ou di w vle anvi tire? Wi kòmandan. Paske m pa vle kòmsi twòp tan pou al agoni pou tire tèt ou, men m ap fout misye yon bal. Non kòmandan, bon kòmandan w la pou pwoteje e sèvi kòmandan w ap mande pou tire. Sa w konprann de sèvi a frè m? E sèvi n ap sèvi w la wi frè m. Oh kòmandan non m pa ladan l. Yo!